Bonswa tout fanatik mwen yo, map salye nou tout an jeneral nan kay la kote nou nan show 100 manti. Jodi avèk yon aktris envite ki se pati katriyèm, so ki se Sofia. M panse ke lap kapab salye nou, lap ba nou non li pou nou ka kapab konnen plis enfòmasyon de li menm. Bonswa fanatik mwen yo, non pa m se Sofia Santana, vrè non m se Diana Belabe, m salye fanatik mwen yo. Anpil salitasyon pou nou. Ok Sofia, m panse ke nou kapab tande ke Sofia ba nou vrè non li. Se Liana Belabe. Se Liana Belabe. Ok Sofia, men di m non, kisa w panse de show 100 manti sa jodi a ke ou patisipe ladan l? Show a m te gen pou m te vini depi yè, mwen pa t ka vini akoz aktivite travay mwen ki fè m pa t ka vini yè, mwen kontan show a, mwen te kontan vini ladan jodi a. Ok Sofia, men di m non, pou ou menm kisa show 100 manti a sinifi? Bon, show 100 manti a sinifi anpil aksyon, anpil bagay, donk mwen pa ka, si m ta esplike, m ka fè yon jounen ap esplike show 100 manti a, ou konprann? Ya, m konprann sa w vle di a. Ok Sofia, men èske w prè avèk kesyon ke nou pral poze w yo, ki se 100 manti? A vle di nan show sa, ou pa sipoze gen fo pawòl ladan l, tout sa nou poze w sipoze reponn yo sensèman. Èske w prè avèk kesyon yo ki pral poze? Wi, m kapab. Ok, anvan nou kòmanse, pale fanatik yo de ou menm, kiyès ou ye, ki moun ki kote w ye? Bon, aktyèlman m se moun Ayiti, e Okay Difon, mwen soti, mwen fèt Okay Difon. Ok. Mwen vin isit a laj de 14 an avèk fanmi m ak paran m. Ok Sofia, men ok nou pral derape avèk kesyon ki pral poze yo. Èske Sofia gen mennaj oubyen l gen mari? Non, m pa gen mari, pelon mwen gen mennaj ap viv avè m nan kay. Oh, m panse ke si w gen mennaj, si l ap viv avè w nan kay se mari w li ye. Non, pelon ke pa sa e mari e moun ki gen bag, ki marye, ki gen pitit, ou konprann. M gen mennaj ap viv lakay mwen nan kay. Ok, kòm ou di n ap aksepte ak sa w di a, so m panse ke fanatik yo ap kite yon kòmantè, kisa ki vle di yon mari, èske se lè l marye avè w, oubyen lè li nan kay avè w? So Sofia di l deja, m panse ke n ap aksepte avè l kanmenm. N ap branche, di m non Sofia, èske sa poko rive w pou w twonpe mari w yon jou? Ou mennaj ou a jan w di la? Non, mwen pa renmen sa. Èske sa poko janm fèt? Non. Men èske sa ta vin, si sa ta vin pou l fèt, li p ap fèt? Non, pelon ke pa sa m gen mennaj mwen, li fè m konfyans, epi mwen fè l konfyans, m pa wè pou ki rezon m pral twonpe l, mwen pa renmen sa non. Bon, ok, m panse ke nou tande fanatik yo, kisa Sofia di ke li pa renmen twonpe mennaj li, so li renmen l anpil, e mennaj li a tou renmen l anpil, so m salye w baz. Ok Sofia, si pa egzanp ou t ap mache a mennaj ou, epi yo ta vin pou fouye w, pa vre? Epi yo ta di w konsa, pa egzanp, vòlè. Epi yo ta di w konsa, ant ou menm ak mennaj ou, y ap tiye youn nan nou menm. Èske ou t ap bay mennaj ou oubyen ou t ap asepte pou yo tiye w menm? Gadon kesyon. Non, mwen menm non m pa t ap asepte pou yo tiye m. Pero, m pa konn kòman m ka esplike bagay sa. Non, èske ou t ap bay mennaj ou a? Claro, pero m pa t ap kontan pou m al mouri, pou m wè tankou moun devan yon moun pral tiye m epi pral tiye mennaj mwen, m t ap kite mennaj la mouri monchè. Ou t ap bay mennaj ou pito, pa vre? Bon, nou tande. Sofia di ke l t ap bay mennaj li pase l kite yo tiye l li menm. Ok Sofia, men èske w ka ba nou, èske konbyen mennaj Sofia pase deja? Oh, sa se yon bagay, m pa ka esplike bagay sa. Non, men m panse ke ou ka konte, si w pase 10, si w pase 20. Ou ka konte, ou ka di fanatik yo pase. Non, sa ret pèsonèl. Non, sa ret pèsonèl. Sa ret pèsonèl, sa vle di ou pa deside pou di nou konbyen mennaj ou pase. Non, sa ret pèsonèl. Ok, bon. Nou tande fanatik yo. Sofia, konbyen tan ou ka pran fè bagay avèk mari w pou w voye? Oh, m ka pran anpil tan. M ka pran inèdtan, m ka pran dezèdtan, twazèdtan. M ka fè yon inèdtan, m ka fè nwit ap fè bagay a mennaj mwen. Men èske lè w ap fè bagay konsa, konbyen tan ou pran pou w voye ou menm pou w vini? Oh, gad yon kesyon. Ah! Oh, se pa kesyon, se la nou nan cho 100 manti, mezanmi fanatik yo. Sofia pral reponn, konbyen tan ke w pran lè w ap fè bagay pou w voye? Konbyen tan m ka pran pou m fè bagay pou m voye? M ka pran anpil tan, depende de jan m ap fè bagay la, ou konprann? Depende de jan? Wi. Men e lè w ap fè avèk mennaj ou a, èske ou pa pran anpil tan kòman 30 ou inèdtan? Wi, m kapab pran, paske m renmen l anpil, epi li renmen m, san l mache pou mwen, m ka pran anpil tan. Pou voye, pa vre? Wi. Mezanmi, nou tande. Sofia ka pran inèdtan 30 minit avan l voye. Nou konn sa sa vle di, voye, mezanmi. Ok, Sofia. Pa egzanp, lè w ap voye, kijan w santi w menm? Èske ou fè bri Oubyen paske gen fi lè yo di toujou di lè y ap voye, yo konn dechire nèg la, e tankou ou menm lè w ap voye, kijan w fè? Èske w fè bri oubyen ou pa fè bri? Lè m ap voye wi m konn fè bri paske l dous anpil. Ou fè anpil bri? Wi, anpil bri. Kèt! Mezanmi! Sofia fè anpil bri lè l ap voye. Anpil bri. Ale di ou vle di m se yon bagay ki bon anpil la. Se yon bagay ki dous anpil, m santi m nan, kòman m ka esplike sa la, setyèm syèl. Ou konnen kreyòl la yon ti jan lou. Nan setyèm syèl. Bon, m prèske pran uityèm nan la. Cho, cho, cho. Ok, Sofia. Men tankou, èske ou poko, ou pa renmen fè ti bèf? Wi, yon bagay m renmen anpil. M renmen fè l. Ou renmen fè ti bèf? Kèt! M renmen fè l anpil. Ok, èske mari w konn fè sa pou ou? Mennaj ou a, kèlkonk? E klaro. Men lè l ap fè ti bèf pou ou konsa, kijan w santi w menm? Ay! Bagay sa tèlman dous, bagay sa tèlman bon, ay. Anfen. Kèt! Sofia, èske sa w di a, èske sa w ap di m yo la se yon bagay ki reyèlman? Bagay verite. Paske m nan cho san manti, pa gen manti k ap pale. Ok. Ale di w konn di, ou vle di m, ou fè ti bèf pou mari w deja, mennaj ou deja. Wi. Men lè w fè ti bèf, èske sa pa konn rive pou l voye nan bouch ou? Ay non. Wi, pou l voye nan bouch mwen. Kèt, Sofia. Oh! A w anvi kraze cho a la. San manti cho, cho. Li konn voye nan bouch ou deja? Wi. Men èske spwèm nan èske w bre l oubyen? Non m pa bwè l, m lage l atè. Men ok, bon. Pito m pa preche sou sa pase m santi m yon ti jan transfòme. Ou konprann a lè y ap pale m de bagay sa yo. Ou konnen gason, toujou di lachè fèb. A vle di m santi m yon ti jan vle transfòme. Men ok, konbyen jou ou ka pran nan semèn nan pou fè bagay? A m ka pran 2 jou pou m pa fè bagay. M ka pran plis jou. Tankou nan semèn nan, semèn nan gen 7 jou. Wi. Konbyen jou ou konn pran nan semèn nan, a vle di, konbyen jou nan semèn nan ou fè bagay? Konbyen jou m fè bagay nan semèn nan? Ya, nan 7 jou sa. Nan 7 jou, m ka fè bagay nan semèn nan tout jou. Tout jou nèt? Tout jou nèt m kapab. Ane sa fè m wè w flak konsa. Ah bon, ou pèdi twòp. Tout jou nèt m ka fè bagay. Zanmi. Tout jou nèt. Nèg sa li menm, al manje. Nèg la manje, li bwè ji, li bwè tout bagay. Ay ou prepare l. Yes. Yes. Mezanmi, nou tande. Sofia ka pran tou le 7 jou ap fè bagay len dèyè lòt san poze. A vle di tout lannwit, tout lajounen, tout lè nèt. Ok Sofia. Èske sa poko janm rive w pou w ap mache nan lari pou yon nèg, menm ou di w gen mennaj, a vle di pou w ap mache nan lari pou yon nèg ke w renmen plis ke mennaj ou a, men a vle di nèg sa ou pa ka avè l, men ou renmen l. M t ap mache nan lari. A vle di w ap mache nan lari pou ak mennaj ou, kèlkonk, pou yon nèg k ap pase bò kote w la epi nèg sa nan may ou, ou renmen nèg sa. Wi pelo m kap mache a mennaj mwen konsa m wè yon nèg m renmenl ou konprann m gen mennaj mwen deja mwen pap ka ansanm avèl pelo m renmenl ou konprann. Ya m konprann ya m konprann sa w vle di a men ok èske sa poko rive w pou mennaj ou ap bat ou leve men sou ou bagay sa yo? Sa pap fèt. Sa poko janm fèt? Non. E si sa ta fèt kisa w kijan w ap reyaji? Sa pap fèt tou non. Si l ta bat ou kijan sa kijan w ap reyaji? Èske w ap fè polis pran l oubyen w ap tiye nèg sa? Non m pap tiye l m ka fè polis pran l pelo tiye a non. Ou pap tiye l? Non. Zanmi mwen! Bon, mezanmi nou tande, nou tande pawòl k ap sot nan bouch Sofia jodi a. Cho sa, m panse ke Sofia kraze cho a jodi a mezanmi. Cho san manti, vrèman vre l vini, li pa sou bay manti. Non, bay serye. Ok. Nan ki klas lekòl ou rive, lekòl klasik? Bon, m vin isit la, laj de 14 an, m rive Ayiti, bon mwen, pou di m pa bliye, mwen nevyèm nan twazyèm. Ayiti? Apre m vini, wi, apre m vini, m fè yon ane lekòl isi a. Fè yon ane lekòl isi a. Men lè w te lekòl, lè w te lekòl konsa, nan ki matyè w te pi fò, èske? Biyoloji. Biyoloji, biyoloji. Sa k biyoloji a menm? M pa konnen yo byen non. Non, a vle di konnen. Mwen m pa konnen. Ou pa t lekòl Ayiti? M te lekòl Ayiti, men m pa konn sa biyoloji a. Ou pa t rive nan klas, te kòm setyèm, uit. M te fini lekòl, men m pa konn sa biyoloji a. Biyoloji a, ban m pale w, te kòm yon istwa, ou konprann? Gen liv istwa Ayiti, ke ou konnen, yo nan ti jan lou, m bliye bagay sa yo. Epi, biyoloji a, te kòm lè w gen yon pwofesè, lè l vini, l pale sou de afè sèks, lanmou, ou konprann? Men e sa k fè w renmen fè sèks konsa? Non, e pa sa k fè m renmen fè sèks konsa. Men non, m te renmen fè sèks. Ou te renmen l anpil? M renmen lè moun ap poze m kesyon pou m reponn. Ah, ok, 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 ok. M konprann. Kounya m konn sa biyoloji a. Ah, ok. Men m pa tèlman fin kwè nan ou non, nan ou menm non. A vle di m panse fanatik yo ka ban m yon ti ide de sa. Men ok, ou jwe nan feyton Papa m Koupab la deja? Wi, nimewo 3. Kisa w panse de feyton sa menm? Ki fè l kanpe nan wout pou yon ti tan konsa, ki fè fanatik yo ap mande feyton an, men sa k fè feyton an fè yon ti kanpe pou ou menm? Bon, feyton an, li pa kanpe paske m te pale avèk Philippe, avèk Winsley, yo menm, epi yo te di m Papa Koupab la kòmanse gen 2 aktris ki ladan ki pap kapab, yon aktris ki te ladan li pap ka jwe, li pap, Dashka, li pap kapab, li pa kanpe, ou te di ke li pa kanpe, ou konprann, w ap retounen avèk fim Tama, ou konprann. Ya, ok, m konprann. N ap kontinye avèk feyton an. Mezanmi fanatik yo, nou menm k ap mande feyton an, m panse ke feyton an ap kontinye trè byento. Nou mèt ret branche, so, m panse ti show sa a nou ka distrè nou avè l. Pa bliye abòne, pa bliye pataje, like videyo yo, avèk pataje l avèk zanmi w, fanmi w, pou plis moun ka wè videyo a, pou ka ede nou. Se konsa nou menm n ap lage plis bagay pou nou, pou nou fè kè w kontan. Bon Sofia, nou pral tèmine a show a. M vle pou poze m 2 kesyon sèlman pou nou fini avèk show a. Ou te pale de afè de sèks. Ou pa gen madanm? Non. Ou pa gen pitit? Non. Epi tou, lè w ap fè bagay, kòman w santi w? Kòm ou te poze m kesyon sa a, m poze w li. Lè w pral voye, kòman w santi w? Jan w santi w la, m dous. Bon, m panse ke yo fini. Yo fini. Ou poze m 2 kesyon la. Ok, mezanmi, nou pral tèmine a show a. M panse ke nou te wè Sofia nan show a ki se katriyèm. M panse trè byento, n ap jwenn yon pi bèl aktè ki pral, Ki se Tama. Ki pral kontinye nan show a, mezanmi. Ret branche, abòne, pataje. Mèsi anpil. M renmen nou anpil. Love you. Bye.